Talè w pale de GBMI, men nou gen kèk jou n ap swiv ou sou rezo sosyal yo. Konn sa m di w lan, ke gen kèk bagay n ap gade, tankou ou pa nan GBMI ankò, jan moun yo ap pale, jan ou menm tou, ou wè sa m di w lan, ou pa poste bagay ekip GBMI an, men GBMI pa poste w tou. Èske w ka ban nou plis, ou wè sa m di w lan, verite de bagay sa k ap pale la nan lari a? Kesyon sa a, li mande pou m fè yon ti respire, paske li gen anpil, kòman m ta di sa, li gen yon deba anndan l. E kategorikman, jodi a, Franco Love pa fè pati de ekip GBMI ankò, ofisyèlman. M di sa jodi a pou tout moun ki t ap tann oubyen kòman sa ye. Franco Love pa fè pati de ekip GBMI ankò, paske rezon yo, yo la. Donk, aprè tout etap nou franchi avèk ekip la, e kèlkeswa moun k ap viv, kèlkeswa moun ki nan yon domèn, depi w remake, depi ou fini pa konprann e dekouvri li pa bon pou ou, ou pa gen pou w rete. Paske premye moun ki dwe satisfè, se ou. So, si w rale 1 an, 2 zan, ou pa satisfè, ou santi w pa safe, ou santi w pa happy, ou santi w pa involve ase, ou santi w pa jwi ase, ou santi ke espas sa a pa bon pou ou, kwè m si w vle, ou p ap rete. E tout moun fè l, gen moun ki marye, e nan yon relasyon, yo estime ke maryaj lan pa bon pou yo, yo divòse. Gen pitit k ap viv ka manman l, e li santi ka paran l pa bon pou li nan yon peryòd, li ale. So, de menm pou mwen, eksperyans GBMI an, se yon eksperyans m deside depoze sou kote pou m kontinye pwòp karyè mwen kòm Franco Love Federo, e tout moun te konnen ki te kòmanse pou kò l. Donk, fwa sa a, m deside mete GBMI sou kote, mwen menm pèsonèl, pou m kontinye karyè mwen jan m te kòmanse l la. Ok, so kijan, avèk sa, m byen kontan w eksplike sa. So, kijan ou panse ekip GBMI an panse de desizyon w lan, spesyalman Roody Roodboy? E kisa nou ka di? Fò m di w klèman, lè m deside, m pa yon moun ki leve yon maten k deside. M pran yon tan e pou m konprann, m pran 2 zan pou m konprann. So, lè m deside yon bagay, se paske mwen reflechi sou li. Kidonk, rive kite eksperyans GBMI an, m pa kè, m pa kè, vrèman pa kè de kijan ekip GBMI konprann li, ni jan Roody Roodboy ta konprann li kòm lidè GBMI. Why? Poukisa m pa kè de jan yo konprann li? Paske yo menm, ekip sa, mwen fè anpil eksperyans avè yo, ki pa vrèman abouti ak anyen. Ann poze tèt nou kesyon, pandan Franco Love nan GBMI, konbyen videyo l fè? Zewo. E konbyen videyo lòt atis ki nan GBMI fè, apa de Roody? Deepak, zewo. Kenny te nan GBMI li ale jis paske depi lè l nan GBMI, s on sèl videyo l fè, and then menm grenn videyo sa l fè a Roody Roodboy tou ladan l. Kidonk, ekip GBMI an s on ekip k ap travay espesyalman pou Roody, ki pa vrèman care de lòt atis ki nan GBMI. Ditou, ditou pa care. Kidonk, Franco Love kòm youn nan atis ki fè non li nan HMI la, twouve ke now li pa ka nan yon ekip konsa ankò paske mwen fè nwa e blan, li pa fè videyo, mwen fè Y ap tann ou, nou gen kanaval, nou gen Mandela, youn nan pwojè sa yo pa janm rive videoklipe. Pandan ke nou pa pral konpare, bon, Roody sou 4 a 5 videyo, pandan nou tout nan ekip la nou pa janm reyalize youn. Èske mwen m ka di fòk Roody Roodboy te fè videyo m? Non, e pa la m ye. Ide GBMI an, se te chak grenn moun ede yon lòt moun. Roody Roodboy ap poste m, m ap poste Roody Roodboy. L ap poste Deepak, Deepak ap poste m, m ap pale de ou, w ap pale de mwen. Se sa inisyativ GBMI an te ye. Se te chak moun ede lòt vann tèt yo. E nan yon ti tan, sa vin chanje, ke depi objektif team nan chanje, pa gen team ankò. Ok? So, pou. Pou m vini dirèk nan istwa GBMI an, m te deside ane sa a fè kanaval pa m. Roody Roodboy fè kanaval pa l, kòm dabitid. So, rezon prensipal ki fè Franco Love deside mete yon fen ak istwa GBMI an. E Roody Roodboy fè kanaval pa l, mwen deside ane sa pou m fè kanaval pa m, ke se yon ide Roody pa t twò renmen pou m te fè kanaval pa m. And then, pandan m ap fè kanaval la, mwen di Roody, ou konn sa, ou konn sa n ap fè? Pou kanaval pa m nan, mwen swete pa jwenn ankenn ide nan men w. Kòmsi, paske ou menm ou se yon chanpyon kanaval. So kèlkeswa touch ou gen nan kanaval pa m nan, tout moun ap wè l. And nou nan menm ekip, nou pa ka fè 2 kanaval ki sanble. Kidonk, mwen menm m ap fè yon kanaval 100% Franco Love. Fò m fè yon kanaval ki mwen menm, and then nou fè yon kanaval ki ou menm. Misye te montre m ke l byen dakò, e se pa anyen, pa gen danje, pa gen pwoblèm. And kèk jou aprè, nan kanaval pa Roody, m di Roody, kòman kanaval ou ye, nan ki pwen ou ye antanke ekip? Paske nou abitye travay ansanm, lè Roody nan estidyo, fò l toujou rele Franco pou n vin tande ide, si m ka pataje, èske m renmen tèl lirik. Donk nou travay ansanm, mwen menm tou lè m nan estidyo, m fè menm bagay la, pou tande sa, tande sa, tande sa. Donk m di misye, nan ki pwen kanaval ou ye? Se di, a, m ap chache kèk bagay la wi, but m poko vrèman this, m poko vrèman that. Pandan m vin avèk kèk ide petèt m te ka pataje avè l kòm dabitid, misye di, a, ou pa bezwen ban m ide nan kanaval la non ane a, paske w gen kanaval pa w. Depi w gen kanaval pa w, kidonk tout sa w ap ka ban mwen kòm ide w ap bezwen pou kanaval pa w. Sa a, m te just pran l natirèlman jan l di l la. Men petèt se pa yon bagay li te di avèk senserite, se jis jiskaprezan li pa t dakò pou m te di l ke mwen pa bezwen Flevè pa al nan kanaval mwen, paske m vle fè yon bagay ki diferan. So li di non, w ap bezwen ban m ide paske mwen ou gen kanaval pa w. And then bon, m te pran l konsa. Aprè sa mwen wè ke kanaval mwen lage, Roody pa deside poste l, Roody pa pale de Franco, li pa di Franco gon kanaval k ap vini. And m vin konprann ke Roody pa t mache nan lojik pou Franco Love gen kanaval. Donk sa te deranje m anpil, paske nan yon ekip, m fonksyone avèk Roody antanke yon ekip GBMI, men m rete yon atis solo ki te gen yon karyè, ki gen Lapolis Fas Bandi, ki gen Pito m te nan prizon, ki gen hit 100 Lajan, so tout Ti Vis, Resèt Davans, mwen se yon atis konfime nan HMI la ke tout moun konnen e respekte. So kounya al konprann ke Roody Roodboy pa aksepte m fè pwojè kanaval pa m, sa te gentan yon siy ke GBMI an pap bon pou mwen, paske si n ap fonksyone ansanm, nou chak gen pwòp liy pa nou, e lojikman ou pa deside pou m ta fè kanaval, li te yon ti jan deranje m. Depi jou sa a, Roody tou chanje. Donk e mwen menm antanke nèg lari, depi w chanje m ap oblije tou chanje tou, paske m pa ka ap eseye fè w plezi pandan ke gen de bagay ki deranje w. Kòm objektif GBMI an, se te m ap pouse w, w ap pouse m, m ap pale de ou, w ap pale de mwen, n ap vann ide a. Si kounye a vin pa ka poste, Roody pa ka poste kanaval mwen, m p ap poste pa l, desizyon yo yon ti jan diferan, Yow la mwen paka gen plas mwen nan GBMI paske ide a, ide GBMI an etèn. So m twouve l te nesesè pou mwen menm pou m di tèt mwen you know what, e gen pakèt avantaj ke m te deja pat twouve nan GBMI and then avèk reyaksyon Roody ki pa deside pouse pwojè m jis paske m deside fè kanaval, epi m di tèt mwen, ou konnen gen anpil moun ki t ap tann mwen ansyen Franco Love la yo bezwen l, m di you know what, Franco Love, ou pral yon nouvo Franco, ou pral fokis sou tèt ou, ou p ap gen pwoblèm ak pyès moun nan GBMI, but ou p ap fè pati de GBMI ankò, w ap pouse tèt ou. Humm byen. Kòm ou di nan mizik wap wap soti la ak video sa se avèk Kenny ou featuring ladann. Kòman ou konprann sa ap rive sou ekip GBMI an e sou piblik la? Eeh kesyon sa nice wi vava. Bon men kijan l ye? M se yon atis, m pa t kondane pou m fè mizik avèk GBMI. And then m pa t kòmanse ak GBMI tou. So, kijan pèp la pral konprann li oubyen kijan ekip GBMI pral konprann li? Pou m byen di w, GBMI pa gen yon ekip. GBMI se Franco Love Federo, Roody Roodboy, Deepak chèf brigad. GBMI pa gen manadjè, GBMI pa gen ekip. So, kijan l pral rive sou moun GBMI yo? E Roody Roodboy se youn nan nèg ki reyèl anpil, misye reyèl. Se frè m, e se yon nèg m fè anpil eksperyans avèk li. M panse li ka toujou deranje Roody nan yon sans, paske Roody renmen Franco. Franco renmen Roody. Mwen renmen jan nou viv pandan plis ke 10 a 15 an n ap viv. So, se youn nan zanmi ke m respekte, nou gen anpil eksperyans. But li ka deranje Roody pou koneksyon nou ke nou soti, nou p ap fonksyone ansanm ankò. But se sur ke Roody Roodboy ap konprann Franco ta dwe move paske GBMI an pa bon pou Franco. Depi lè m nan GBMI, mizik mwen pa hit ankò. Tout moun renmen l, waw, bèl mizik, bèl mizik, epi l kanpe la. Waw, y ap tann ou bèl mizik, epi l kanpe la. Pa gen yon staff k ap avanse avèk ide yo. Pa gen, ok Franco, sa k ap fèt? Y ap tann ou bèl mizik, kijan n ap fè pou n fè videyo a? Roody Roodboy, se youn nan ekip lan ki jwe.